Chak gout dlo potab, abriko ap fleri anba vye maladi. Se sou tèm sa, Komisyon Travay Piblik Jean Samuel Saint-Fleur ap anonse yon pwojè kominotè ki se kaptaj epi trete dlo pou rann li potab pou moun ka bwè nan komin Abriko. Pwojè sa gen 6 etap. Idantifikasyon pwoblèm nan te fèt nan mwa mas 2022. Evalyasyon an te fèt soti 3 pou rive 5 avril. Konsepsyon pwojè a ki fèt soti 10 pou rive 30 avril. Prezantasyon pwojè a bay kominote Abriko a ap reyalize 18 me sou kare a anfas legliz katolik la a 10 è nan maten. Koumansman konstriksyon yo ak inogirasyon se dènye etap nan pwojè sa. N ap fè tout moun Biwòt, Pon Boucha, Nan Pòs, Lasikri, lòt bò dlo, Abriko ak tout lòt kote ki konn vin pran dlo nan sous Melisya ki nan Presini konnen, pou yo vin fè konesans ak pwojè kominotè sa jou k ap mèkredi 18 me 2022 a, a 10 è nan maten, sou kare a anfas legliz katolik la.